Ou mèt tande yon paran, dayè nan prevansyon familyal, yon papa bat pou pa pèdi respè w devan pitit ou. Se pi gwo bagay ou ta ka fè lè w pèdi respè w devan pitit ou kòm otorite. E gen plizyè faktè k ka fè w pèdi respè w devan pitit ou. E youn nan gwo gwo bagay yon papa ka fè pou pèdi respè w devan pitit ou, se lè w fè l ou pa pran swen l. Pitit la demen maten menm lè l vin ba w respè, men gen bagay ou pou pap santi w alèz avè l. E se sa k fè, youn nan bagay pou n konprann byen, mezanmi, chak paran ki egziste se yon gwo pilye l ye pou sosyete a. Dè tout deriv ou wè k ap pase nan sosyete a, anpil nan moun sa yo, yo sòti anndan yon fanmi. E fanmi sa a gen bagay ke l pa t fè opreyalab. Fanmi sa a gen prensip li pa t met sou timoun nan. Dayè, lè w gen pitit, se pa bat pou pa met prensip la devan l, men bat pou mete l anndan l. Lè w met prensip anndan timoun nan, li mèt ale nan peyi kote l ale a, l ap avèk prensip la anndan l. Donk mentenan, e lè nou pran otorite familyal la, yon moun ki gen papa, ki gen manman, fò w di Bondye mèsi. Fò w remèsye Lesenyè. E si yo ta mouri tou, sa pa depann de ou, ke le non de Jezi Kris swa glorifye. Men sa k enpòtan an, youn nan bagay pou n konprann, mezanmi, papa w ak manman w egziste pou byen w. E si n pa t gen manman, si n pa t gen papa, se sa k fè lè w se papa, bat pou papa. Lè w se manman, bat pou manman. Paske an verite, lè w pa manman, lè w pa papa, timoun nan l ap repwoche w kanmenm. Se sa k fè ke aswè a, n ap di sa avèk tout moun k ap swiv nou nan moman sa, ke konnen ke ou la, ou egziste pou aprann timoun ou fè de bòn aksyon. Lè ou se otorite, ou pa la sèlman pou frape moun lè yo fè sa ki mal, men w la tou pou ankouraje moun lè yo fè sa ki byen. Ou la pou ankouraje moun lè yo fè sa ki byen. E lè moun nan fè sa ki byen an, ou dwe apwouve sa l fè a, paske se yon byen l fè. Amèn wi. Pitit ou fè yon bèl mwayèn, se pou w aprann felisite l pou sa. Li di sa wi. Wè byen. Si tu fais le mal, crains. Veux-tu ne pas craindre l'autorité? Fais le bien et tu auras son approbation. An ou pa ta renmen papa w kale w pou lè w sot pran kanè a, kisa pou w fè? Hein? E mwayèn pou w fè wi. Ah, kèt legliz Bondye a. Ou pa ta renmen pastè a sanksyone w la, kisa pou w fè? M pa konn si nou la avèk mwen. Sanksyon an pou kiyès li ye pou ou? Bon mwen menm jiskaske m al nan syèl m di sanksyon pa pou mwen. O non de Jezi. Konbyen moun la k dakò di sa la?